Ann serye. Mesye Calixte, écoutons de préférence ce que l'élève a à dire. Se sa. Dakò? Madam, sa mari m di an, e vre wi. Ou ka konprann. Paske se li menm k al chache timoun nan, li k vin, e li k vin mennen l lekòl. Donk, se nan lekòl la pou l pran gwòs sa. Se nan lekòl la pou l pran gwòs la. Madam, kalme w. Kalme w, epi ann tande Cynthia. N ap tande w wi. Ti piten. N ap tande w wi. Ou pa reponn? Ti vèmin, ras pa bò. Ou la ki gwòs mwen. Chak ki gwòs mwen. Quoi? C'est une blague, Cynthia. Jacques. Non, c'est une blague. Jacques. Jacques. Oubyen attendez. Ki koze sa, Jacques? Ok. C'est un complot. Se ou k fè bouch li, madame la directrice. Ah bon? Paske kou sa sanble w. Nou menm feminis sa yo. E mòd nou, nou pa vle wè gason, akize gason de tout bagay. Nou pa wè sa n fè lòt la, nan otèl la dènyèman an. Wi! E konsa n ye menm. Ou genlè konnen m pa konnen sa w fè pou vòlè lekòl mari w la nan men l? Jacques. Jacques. Kòm mari w la te rele Jacques, ou fè yon pwojeksyon sou mwen, pa vre? Mantè! Mantè! Se pa premye fwa m ansent pou li non, manman. Kisa w di m? Ou sonje pil jou m te fè lopital la ak emoraji k te manke touye m nan, manman? Se paske Jacques te fè m avòte. Jacques! Ou fè sa vre, Jacques? Ou fè sa vre, Jacques? Chérie. L ap abize m nan kay la lontan, manman. Ou menm. Li menm menase m ak zam li pou l touye m wi, si m sou sa. Oh. Rete. Santi kè m ap rete. Oh. Jacques, monchè, m fè w konfyans, Jacques. Eh? Monchè, m fè w.